Kisa batèm nan ye? Konbyen tip de batèm ki genyen? Nan non kiyès ke m dwe batize? Au nom de Jésus? Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit? Si m batize au nom de Jésus, èske m p ap sove? Si m batize au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, èske m p ap sove? Ki batèm ki sove moun? Kiyès ki mandate pou sove? Èske se batèm pa imèsyon? Èske se batèm pa aspèsyon? Konbyen dimansyon ki genyen nan Sentespri a? Se ansanm de kesyon sa yo ke nou pral reponn ansanm à la lumière de la Bible, à la gloire de Dieu. Batèm nan li soti nan yon mo grèk ki se batizo, ki siyifi plonje, imèje, pirifye an plonjan. Premye predikatè ki te preche batèm se te Jan Batis, selon Mak premye vèsè 2, 4, Lik 3, le vèsè 3, Jean parut et prêcha le baptême de la repentance, disant au peuple de croire en celui qui venait après lui. La mission de Jean, c'était préparer, préparer le chemin pour notre Seigneur et Sauveur. Prepare santye a pou l mennen moun yo vè Kris. Se rezon ki fè Jan, li te preche le baptême de la repentance. Jan deklare nan Matye 3, le verset 11, pou l di, gen yon moun k ap vini apre l ki pi pwisan pase l. Se li menm k ap batize nou du Saint-Esprit et de feu. Nou wè twa imaj sur le baptême. Baptême d'eau, baptême du Saint-Esprit et baptême de feu. Batèm dlo a, li senbolize ke moun nan mouri e l resisite avèk Jezikri, selon Kolosyen 2, le vèsè 12, Women 6, vèsè 1 a 11. Batèm sa, li senbolize ke moun nan mouri, li resisite avèk Kris, li vle di lemonn babay. Batèm sa, li pa sove moun. Sa vle di batèm dlo a, li pa bay sali. Nan non kiyès ke l dwe batize? Pi devan n ap konnen. Batèm du Sentespri. Batèm du Sentespri se gaj la, se garanti a, se sirte a, se asirans lan. Gage que le Seigneur donne aux nouveaux convertis par l'envoi du Saint-Esprit. Ou resevwa batèm sa a le jou ou ou resevwa Jezikri kòm Seyè e Sovè lavi w. Selon Efezyen premye vèsè 13, 14, ou resevwa le sceau du Saint-Esprit, Tit 3 vèsè 5, 6 e Women 8 le vèsè 16. Tande byen. Il nous a sauvés, non à cause des œuvres de justice que nous aurions faites, mais selon sa miséricorde, par le baptême de la régénération. Par le baptême de la régénération. L'Esprit de Dieu rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Ou resevwa batèm sa, le jour où ou konvèti, se batèm sa ki mennen w au salut. Baptême de feu, li se senbòl des souffrances. 1 Pyè 4 vèsè 12 a 16, 1 Pyè premye vèsè 6, 7. Batèm de feu a se la lekòl la ye. Se la, se la lekòl la ye. Ou pa ka kretyen pou pat batize de feu. Batèm de feu a gen grangou. Batèm de feu a gen tray, gen kalamite, gen mizè, gen dlo nan zye. Menm jan w wè anvan yo mete poul la sou tab, fòk zètòk yo pase sou dife. Il en est de même pou kretyen an. E sa k fè m toujou konseye ak tout moun, pa kouri al nan ministè san ke w pa batize de feu pou Leseyè afèmi w, pou Leseyè pirifye w, pou l rann ou inebranlab. C'est le baptême de feu. Nan non kiyès ke w dwe batize? Au nom de Jésus, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, se pa de diskisyon bagay sa fè. Nan Matye 28, vèsè 19, Jezikri di avèk mesye yo, Ale! Faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Gen moun ki di, èske gon erè òtograf, paske non pa ekri AS? Nan Actes 2, vèsè 38, Pyè di yo, Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Èske batize au nom de Jésus se yon pwoblèm? Èske batize au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit se yon pwoblèm? Èske Trinite a divize? Nan Kolosyen 2 vèsè 9, Labib di nou en Christ habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Ou batize au nom de Jésus-Christ, bravo. Ou batize au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, bravo. Sa pa gen okenn rapò avèk sali. Sa pa gen okenn rapò avèk sali. Mesye, sispann diskisyon nou an. Sitou mesye Dikris yo. Sispann zen nou an. Sa p ap mennen nou pyès kote. Sispann fè diskisyon sou non. O non de Jezi, ki pwoblèm ki genyen? O non du Père, du Fils et du Saint-Esprit, ki pwoblèm? Jezikri di l nan Matye 28, vèsè 19. Ki pwoblèm ki genyen? Lè m di o non de Jezi, Jezi divize. Lè m di o non du Père, du Fils et du Saint-Esprit, yo divize, yo fòme yon sèl. Men moun ki pou batize w la, fòk li se yon kretyen ki mandate pou sa. Mezanmi, gon diferans ant batize e benyen. Labib di nan Efezyen 4 vèsè 5, gen yon sèl Seyè, yon sèl batèm, yon sèl fwa, men yon sèl vrè batèm. Vakabon pa ka batize moun. E sa fè w ka benyen, ou pa batize. Bòkò pa ka batize moun. Masonlòj pa ka batize moun. Fos relijyon, fos sèk yo pa ka batize moun. Se yon òm de Dye ki mandate pou sa. Nou tande byen? Si moun ki te batize w la, se te yon trèlren de Jewova, advantis oubyen m pa konnen, mòmon, ou poko batize. Ou poko batize. Ou dwe plonje, imèje dans l'eau par yon òm de Dye. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, au nom de Jésus, se menm bagay la. Konbyen dimansyon ki gen nan Sentespri a? Gen sa nou rele touche par le Saint-Esprit. Kèlkeswa moun, swa ke w payen, swa ke w kretyen, yon jou ou te touche par le Saint-Esprit. Paske wòl Sentespri a, se konvenk le mond de peche, de jistis e de jijman. Jan 16, vèsè 7 a 11. Lè w touche pa Lespri, se lè predikatè a preche epi w santi gon bagay ki touche kè w. Se sa k fè Jezikri di, Personne ne peut venir à moi si mon Père ne l'attire. Lè sa w touche par le Saint-Esprit, e se lè sa ou vini a la repantans. Lè w vini a la repantans, ou resevwa le sceau du Saint-Esprit. Sa vle di, ou batize du Saint-Esprit. Gon diferans ki genyen antre batize du Saint-Esprit e batize dans le Saint-Esprit. Lè w batize dans le Saint-Esprit, se lè w ka ranpli du Saint-Esprit. Sa se yon dimansyon ke li ye. Tande, batize du Saint-Esprit, Efezyen premye vèsè 13, 14, 2 Korentyen premye vèsè 22, Tit 3 vèsè 4, 5. Ranpli du Sentespri. Ranpli du Sentespri a, li de menm avèk batize du Sentespri a. Paske ou pa ka ranpli du Sentespri san ke ou pa t batize du Sentespri. Batize dan le Sentespri se yon dimansyon. Sa vle di, Dye ba w Sentespri a san mezi. Amèn. Se yon dènye dimansyon. Yon moun ki batize dan le Sentespri, sa ka rive ke l pale an dotre lang. Sa ka rive. E sa ka rive tou, li pa pale an dotre lang. Tout moun ka resanti l nan fason pa yo. Gon moun, li ka ranpli di Sentespri, li ka batize di Sentespri, epi w tande l ap di sèlman, Mèsi Seyè, glwa a twa Seyè. E gon moun tou, ou wè l ka pale an dotre lang. Lè w ranpli di Sentespri, ou ranpli di Sentespri pou akonpli yon tach. Ranpli di Sentespri vle di anime de Lespri dans un moment donné. Lè w ranpli di Sentespri, ou ranpli pou. Ou ranpli pou nou kapab nou asanble n ap adore epi gon moun ki ranpli di Sentespri. Tout lòt yo gen Sentespri wi, men gen youn ki ranpli. Lè l ranpli, se pou l akonpli yon èv ministeryèl. Donk, moun ki ranpli di Sentespri a, se paske l te rete nan lapriyè. E yon moun ki ranpli di Sentespri, w ap wè li pwodui fwi ki dign de Lespri. Selon Galat 5 vèsè 22, lamou. Li pwodui le fruit de l'esprit qui est l'amour. Ou pa ka di m ou ranpli di Sentespri, ou gen ògèy, ou nan rivalite, ou rayi moun, w ap pale an lang, ou rayi moun, ou p ap dòmi ak mari w, w ap yoko cheke. Sa se fake! Non! Lè w batize di Sentespri, se lè w pwodui fwi ki diy de Lespri, l'amour, la benignité, la fidelite, la dousè, la tanperans, ou renmen moun, ou renmen ministè, kè w atache ak moun ki sou levanjil. Lè sa w batize di Sentespri. Konsèy mwen pou ou aswè a, se pou batize dan le Sentespri, pou ranpli di Sentespri. Men pou resevwa dimansyon sa a, se dan lapriyè, selon Jan 3, vèsè 3, 4, 1 Korentyen 12, le vèsè 13. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Ou menm ki poko batize dan le Sentespri, al chache dimansyon an. Pran sak ou, ale sou po vant ou, kwochi jenou w, paske pou ranpli di Sentespri, pou batize dan le Sentespri, gen yon pri a peye. Gen yon pri a peye. Ou pa ka fè ministè san ke w pa batize dan le Sentespri. Se sa k fè Dye te wen Jezikri pa la pwisans danwo e pa men l li te akonbli bokou de mirak e de pwodij. Si w vle menm jan avèk Pòl, si w vle menm jan avèk Etyèn, si w vle menm jan avèk Pyè, fòk ou batize dan le Sentespri pou enpoze lèmen o malad e lè malad seront geri, pou soudè yo tande, pou kokobe yo mache, pou avèg yo kapab wè. Se te zanmi w frè Plaisir. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Bondye beni w.